Good morning, everyone. This is an honor for us to stand here today to celebrate a Haitian Father's Day today. Se yon onè pou nou selebre fèt de pè ayisyen jodi a. Nou kontan dèske Bondye nou ba nou yon lòt chans ankò pou nou vin kote l. Dabò, se li ki premye egzanp yon papa. Epi Bondye kreye fanmi ak yon papa, epi li kreye li avèk yon manman. Memwa mwen genyen ki pli fon nan kè m de papa pa m, se dèske lè li konn lage m lekòl, m antre nan kafeterya, m chita, m al manje, m konnen l fin ale. Epi lè m gade, m ap di, o, se pa papa m k ap gade m la a? Epi l voye men ban mwen. Li konn fè sa plizyè tan, fè sa plizyè fwa. Li fè sa, li te vle fè asire ke m rantre nan lekòl la byen. Papa m te travay di, epi li montre m kòman li fidèl. Li peye bis prive pou m al lekòl chak semèn, de laj a 6 an a rive a 18 an. Jis kounye a, l ap ban m bon konsèy. Mwa pase a, m fè prèske 30 minit ap pale avèk papa m nan telefòn. L ap enstwi m kòman pou m jere lavi m. Malgre sante l ap bese, memwa l ap bese, men nan zye pa m, papa m se yon etwal pou mwen. Papa, bòn fèt kote w ye a, avèk tout papa ki online, tout papa ki nan sal la. Nan moman sa, pandan Brianna avèk Aisha ak Josiah pral pare yon moso espesyal pou nou, n ap mande tout papa ki nan sal la kanpe, silvouplè. All the fathers that are here this morning, please stand. Mèsi. Nou te mèt ret kanpe. Nan non legliz la, nou di nou mèsi dèske ou te kenbe ministè sa a ke Bondye ba ou kòm yon papa. Resevwa kado sa a, se sè Myriam avèk sè Annette ki pral sou bò sa a, ki pral distribiye kado yo pou nou. Resevwa yo nan non Nashville First Haitian Church of the Nazarene. Bondye beni nou, Bondye beni nou, legliz. Mèsi. Brianna Nash. Lapè Bondye avèk nou. Lapè Bondye avèk nou. My dad's hands are strong, and they're big and tough like faith. But when I need help, they're gentle enough. My dad's hands can teach me how to be faithful and strong in God's words. A dad is a role model. His face shines bright on my face, and I look up to my dad every day. Thank you to all the fathers for your unending care. Thank you, God, for all fathers. Bonne fête, Papa. Good morning, church. Okay, I'm reading a poem. To my dearest dad on this special day, I read this poem in my own loving way. You've been my guiding light, my rock so strong, a source of love and wisdom all along. From the first steps I took to the dreams I chased, you've been there, cheering with a smiling face. You taught me strength to face life's every test with your unwavering support. I feel truly blessed. You've taught me the value of God's words and its might, to trust His promises both day and night. In every challenge faced, you point to me His truth, reminding me that in Him there is eternal youth. On this Father's Day, I celebrate you for the love and warmth that always shines through. You're my hero, my role model, my greatest pride, forever grateful to have you by my side. So, dear Dad, with heartfelt love, I say Happy Father's Day in every possible way. May your day be filled with joy and delight, for deserve all the love, morning till night. Thank you.